Yon lòt fwa ankò, n ap salye chè telespektatè ki ap gade DJ Dezòd TV Show. Aktyèlman la, nou nan Studio 5, kote ke DJ Dezòd ap choute pou li adrese nou tout ki nan Homestead la, pou nou sipòte DJ Dezòd TV Show pou sa k ap fèt lan la. Alò, m pa konnen si nou renmen pwogram sa a DJ Dezòd vin avè l pou gen yon TV nan Homestead, paske nou chaje yon ekip aktivite nan Homestead, kote ke gen yon pakèt Ayisyen ki gen biznis, konprann, ki ta renmen fè pwomosyon pou biznis yo, ki ta renmen fè pale de biznis yo. Nou pa bezwen pè, nou gen dwa kontakte DJ Dezòd TV Show pou li fè pwomosyon pou nou, pou li fè maketin pou nou. E san oubliye, n ap di ke kote ke se nou menm ki pou sipòte sa k ap fèt lan la, si nou renmen, si nou ta renmen pou DJ Dezòd kontinye avèk pwogram TV an, se nou menm ki sipòte, konprann? Nou pa pral mande yon moun pou ba nou tan, but si ou santi sa k ap fèt lan, nou ta renmen pou l kontinye, se yon bèl bagay li ye, m panse ke nou ka bay sipò nou nan nenpòt sans nou kapab. Nou ka sipòte mouvman an, epi pou nou ka arive gen yon chèn tele nan Homestead ki ap yon chèn tele ayisyen nan Homestead. Se pou sa m chwazi jodi an pou m fè videyo sa a pou mwen di tout moun ki nan Homestead pou yo sipòte sa k ap fèt lan. Aktyèlman la, nou gen yon TV, online TV nou just sign up avèk yo. Maten an, yo voye link lan ban mwen, epi m kòmanse distribiye link lan. Nou gen dwa ale, m ap mete link lan nan screen nan, epi n ap wè link lan, nou gen dwa tape li online, epi n ap gade tout pwogram DJ Dezòd, tout bagay ki ap fèt de Homestead. Konsa tou nou gen yon show konpa, nou mete videyo konpa, ou konprann sa m vle di w, pou nou bay moun anbyans, ou konprann, pou nou retire enpe strès. Sa vle di yon moun ki gen yon biznis, ou ta renmen fè yon pwomosyon pou biznis ou, ou gen dwa kontakte DJ Dezòd TV Show, nimewo telefòn mwen an, nou tout konnen ni, kote ke nou gen dwa tcheke nan website lan, n ap wè nimewo telefòn DJ Dezòd TV Show. Sa vle di sa m ap fè an la, se yon bagay m ap fè pou m ka sipòte Ayisyen ki lan Homestead. Ayisyen ki ap viv nan Homestead, ki gen biznis, ki ta renmen fè pwomosyon pou biznis yo. Sa vle di nou pa bezwen pè anyen, nou gen dwa rele DJ Dezòd nenpòt lè nou vle oubyen voye yon tèks ba li, l ap vin kote nou pou l ka pran pwogram nou genyen an oubyen ki biznis, non biznis ou pou l fè maketin pou nou, pou l fè pwomosyon pou nou. Fò nou sipòte Ayisyen ki ap fè jès nan Homestead pou fè pale, fè konnen ke Homestead gen moun ki ap viv ladan l, gen anpil gwo biznis nan Homestead. E san oubliye n ap salye Sak Pase Restaurant kòm sponsor ofisyèl. Nou gen You Hollywood kòm sponsor, e n ap salye yo, ou konprann sa m vle di w. E nou gen plizyè lòt sponsor toujou, kote ke nou poko ka voye salitasyon pou yo e nou poko pa ka pale de yo, paske gen antant ki poko fin fèt. Jan n ap gade nou an la, nou kòmanse travay e nou p ap kanpe avèk sipò biznis ki nan Homestead, avèk Ayisyen ki nan Homestead yo. DJ Dezòd TV Show p ap kanpe. Se te nan DJ Dezòd TV Show nan Studio 5. DJ Dezòd renmen nou tout nan Homestead. One love. Arms House Records. Boy, oh man, mi seh, you know. Arms House Records. But yuh see weh a gyal have yuh run her finger up front. King Alibaba. Nah mek no gyal come trick this Rasta man. She love man with fancy car. Downtown to love her. She love the shopping at West End, wear the latest trend. She no love you, all the money she love to spend. Me bump this girl just the other day. Seh, yo king, mi love a Prada day. Mi seh, hold on my friend, mi drive a Lada day. Same time, from me she walk far away. Prada see they have the same thing. Nuff girl hungry love man through them things. Mi no want no gyal love me through mi neck a bling. You a hear me bredrin? Listen these lines when mi sing. All the woman deceiving, mi could not live life without them. And this song could not a write without them. Who woulda hug up a night without them? And no man could not have wife without them. Still this, you should know, girls come and go. Like how money go hand to hand, a so dem go man to man. Mi nah mek no. come trick this Rasta man. She love man with fancy car. Downtown too love her. She love the shopping at West End, wear the latest trend. She no love you, yeah. And when she a shopping is 100 grand, no downtown thing. Uptown pavilion and she don't talk too. No likkle Billy man have a Benz or few. No likkle minivan. Cho, huh. Forget a gyal, it take a potion of money. My mistake a ocean of money. So when dem a swim inna it, dem can't done it. Arms House no smile and no nothing funny. Hey, me man. This you should know. Girls come and go, like how money go hand to hand, so dem go man to man. Nah make no gyal come trick this Rasta man. She love man with fancy car. Downtown too love her. She love the shopping at West End, wear the latest trend. She no love you, and the money she love fi spend. Yeah, the money she love fi spend. RR money, she love fi spend. Radom money she love fi spend. MMR money she love fi spend. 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 So, yeah. Watch out for the gyal dem nowadays. Yeah, me told you, we fully brainwash. Although a woman are the key to life, mother of this earth. Yeah, me told you. This you should know. Girls come and go, like how money go hand to hand, so dem go man to man. She no love you, and the money she love fi spend.